Bonjou, bonswa tout fanatik YouTube mwen yo, tou depan de kote ke w ap tande mwen. Jodi a se yon gran jou pou m kapab salye nou. Epi m ap sèlman di nou, dè ke nou menm pou nou gen plis aksè a chanèl la, se pou nou kòmanse e abòne a chanèl la, epi pataje ti videyo yo. Alò, jodi a la se yon senp konesans ke mwen m ap fè nou fè ansanm avèk yon eksperyans ke mwen menm mwen fè. Eksperyans ke mwen fè, mwen te gen yon pwojè kote ke mwen menm mwen te gen objektif pou m te kapab fè yon elvaj. Ebyen, elvaj la se te kochon. Ebyen, si m di nou avèk konbyen kochon ke mwen kòmanse, ki vin ban mwen kantite de kochon sa. Mwen menm, mwen pral montre nou valè kochon ke mwen menm mwen vin posede. Kidonk nan lavi a, tout sa yon moun w ap fè, se pou w kapab gen pasyans epi gen yon detèminasyon pou ki pèmèt ou avanse. Paske san detèminasyon, san volonte, ou gen dwa bouke gen pwojè, men ou p ap kapab reyalize anyen. Ebyen, fòk ou toujou gen pwojè nan lavi toutan ke w ap viv, w ap toujou viv avèk pwojè. Ebyen, m ap di nou byen. E kochon sa yo, men kòman mwen menm mwen arive genyen yo. Mwen elve yon premye manman kochon. Yon premye manman kochon avèk yon papa kochon. Ok? Se yon manman kochon avèk yon papa kochon ke m kòmanse avè l. Ebyen, premye manman kochon an, li te ban mwen anviwon de 15 pitit. Mwen te sove 10 ladan. Pami 10 yo, mwen te genyen 5 fi, ekskize mwen a ekspresyon an, 5, 5, nou gen 5 tri e 4 koure. Gen yonn ki pa t arive viv, mwen te elimine l. Ebyen, mwen leve fi sa yo avèk mesye yo. Kidonk, jounen jodi a, men kantite kochon ke mwen genyen aprè, dizon, 1 an. Aprè 1 an, men kantite kochon ke mwen menm mwen genyen. Voyez-vous? Kidonk, avèk 20 manman kochon ke aktyèlman mwen gen la, men kantite kochon ke mwen genyen. Mwen prale pli lwen pou m kapab montre nou kantite kochon ke mwen menm mwen posede. Ya, se jis pou m di nou, nan lavi an, fòk nou genyen detèminasyon, desizyon, volonte, epi prensip. Paske san bagay sa yo, ou p ap kapab avanse. Gen anpil moun ki di avèk kochon sa yo, mwen kapab miltimilyonè. Mwen pa demanti yo, paske se pa konsa m te kòmanse. Ebyen, se rezon sa a ki fè ke jounen jodi a, mwen vin fè nou fè konesans avèk kantite de kochon sa yo ke mwen posede a. E ke m ap sonje yon premyè fwa mwen te prezante nou bèf ke mwen menm mwen te posede. Ebyen, jodi a la, se kochon yo mwen menm m ap montre nou. Alò, kidonk la, mwen genyen yon bon valè kochon. Alò, se sa, nan lavi a, fòk ou aprann a genyen pwojè, fòk ou aprann a mete yo an aplikasyon, epi fòk ou aprann a kòmanse nan yonn, epi pou rive nan plizyè. Alò, m ap di sa, se yon egzanp ke mwen m lanse pou tout zanmi m, fanatik Facebook mwen yo, m konnen ke k ap voye mo yo. E m felisite nou tou paske chanèl la kòmanse ap pran yon ekstansyon ki vrèman elve la, e ke mwen di nou mèsi, epi m konnen n ap kontinye akonpanye mwen. Alò se sa, e ke chanèl la, mwen menm mwen la pou m pase de mesaj, epi pou m fè nou fè konesans ansanm avèk de posesyon ke mwen menm mwen genyen. Ebyen sa, mwen anviwon de 1500 kochon ke mwen menm mwen genyen ki disponib la. 1500 kochon. Kochon sa yo, se angrese m ap angrese yo kounye a pou m kapab vann yo. Imaginez-vous, chak grenn kochon, mwen menm, m pral vann yo, tou depan de kantite yo peze a, paske mwen menm se peze m peze yo, e ke m pa kache di nou, pral genyen bagay, pral genyen bagay. Ebyen, se nan optik sa ki fè ke mwen menm, mwen di nou, nou chak ki la, pa gade ke tankou ou menm, ou tèmine etid klasik ou, ou se yon inivèsitè, pou di bon, ou pa pral fè ti bagay raz, se travay ke w ap chèche. Non, bagay yo pa konsa. Se kreye avèk kreyasyon sa yo ke ou menm ou genyen, ide sa yo ke ou genyen, m panse ke w ap kapab reyalize anpil bagay. W ap kapab reyalize anpil bagay. Ok, met disiplin nan lavi w, pa met nan lespri w se yon travay ke ou pral jwenn. Ou konprann? Se yon travay ke ou pral jwenn pou kapab reyisi vi w. Non, se pa fòseman sa yon travay. Ou ka kòmanse avèk yon travay, men toujou met nan lespri w, travay avèk moun p ap pèmèt ou avanse. Ou konprann, se pou toujou panse a kreye. Fòk ou toujou panse a kreye. Mwen menm, si toutfwa mwen menm, mwen pa t panse a kreye jounen jodi a la, m pa bezwen di nou, men mwen menm mwen trè satisfè, en, de efò ke mwen menm mwen fè. E mwen pa regrèt ditou di fèt ke mwen menm mwen te antame mouvman sa. E ke pa gade moun pral di, oh, gade ou fin lekòl, ou fin fè etid inivèsitè ou, gade kochon li pral achte pou l gade, e bèf li pral achte pou l gade. Non, fòk ou kòmanse, pa okipe moun. Si w okipe bouch moun, ou p ap janm avanse dan lavi. Konprann? Ou p ap janm avanse dan lavi. Alò, bagay yo se konsa yo ye. Oke? Alò, se jis pou m di nou. Nou menm Ayiti, si nou te gen lespri tèt ansanm sa a, nou t ap kapab avanse. Ebyen, toujou gade chanèl la pou mwen, toujou abòne, epi toujou pataje videyo yo. Epi, m espere ke n ap kapab ede m avanse ansanm avèk chanèl la. Oke! Dakò, se te Jean Richard, zanmi nou, zanmi nou ki te fè on pase pou te montre nou kèlke choz. Pòte nou byen. Bonne journée à tout le monde. Ciao.